anvan m pale. Pa gade, pa gade chat la. Bon, m ajoute yon bagay. Si yon bagay mwen ka enfliyanse moun, se fashion. Kit ou vle, kit ou pa vle l. E m pa janm pran pressure nan men moun. Ou ka wè bagay la pa bon nan zye w, li bon pou mwen. E sa k fè m mete l nan zye m paske l bon nan zye m. Se ti negatif, lesansyèl se ke m pran atansyon m. E se sa ki mache. E se sa ki yon enfliyansè. Ou sipoze, like, Swiv ou. Yeah, swiv mwen. Just got that. Ok, ba l yon chans, ba l yon chans. Pa gade kòmantè, mezanmi. Pa gade kòmantè. Ann fè l avèk respè. Team Reina, guys. M konte sou sipò nou. Ok, Madi. Madi. Yes, sa l ye ankò granmoun? Kijan moun ka jere enfliyans li kòmsi, kijan kòmsi ou popilè, kijan ou ka jere popilarite w la pou toujou still vivan sou rezo a, devan zye piblik la? Monchè, bagay stil vivan w di la men, nou moun la pa konn fiti, ou konprann? Paske nou tout la, nou prevwa kijan pou fiti nou ta ye, malgre nou pa konnen l, ou konprann? Ou ka di men kijan w ta renmen ye nan 5 an, nan 6, 10 an, ou wè sa m di w lan? Men dèfwa lavi a pa konsa l ye, ou konprann? Monchè bagay sa yo menm m pa opine de yo menm, men m toujou rete moun, ou konprann? Dayè menm, m pa janm kòmsi panse oh m atis, m atis oubyen m pa atis, m pa atis, m just ret Madi Patrick, ou konprann? Paske m ap gade menn, epi bon m di w yon bagay tou, Fòk gen moun ki pa la ankò pou gen moun ki vini. Se kòmsi ou vle toujou rete la, li pap fè sans. Paske Olbichou pa la ankò menn. Lè m t ap grandi menn tout rèv mwen te wè Olbichou menn. Epi m ap gade m nan yon klèb Dèlma, m wè Olbichou kanpe Dèlma, pa gen moun ki ba l regle anyen pou Olbichou pa konn konte m di w lan. Tonm adlè man wi granmoun. Ou wè sa m di w lan? Sa vle di fòk moun ale pou moun vini. Ou konprann? Men m pa gen pwoblèm ak bagay sa yo. Li sal sal pa sa tou bèl may bon sans. Wè sa m di w lan m pa gen pou m fè show off, m toujou rete, m plis konn moun anvan.